Zanmi w yo, men. Zanmi yo. Wi, men. Oh, sa k pase menm, mesye? Anben, poze la, frè pa m. Wi, men, sa nou bezwen menm, di m non, sa nou bezwen. Paske m fenk parèt la, m tou fatige, yon ti dlo m ap bwè la menm. Monchè, depi lòt jou, jis nou pa wè w, men, ah, men nou konnen nou konn bay blag e nou pa gen anyen n ap fè, w konnen akòz kowonaviris la, nou pa ka ret lakay la, men nou jis vin chache w la, jis nou ta bay blag, men. Se vre menm, nou konbyen menm, nou konbyen ki la menm? Monchè, nou twa ki la menm, nou twa ki distre ansanm avè w la, nou vin bay ti blag ansanm avè w la, w konnen, men nou pa wè w depi lòt jou, men fò nou chache kote w ye. Men mesye, eskize m wi, sa vle di ke m fatige anpil la, sa vle di ke sa ap deranje nou paske m panse si n ap bay blag, nou twa, si yon sèl moun, yon sèl moun pa ka bay blag, men nou twa mesye. Nou ka bay blag antre nou mesye. Non, sa pa bon pwoblèm pou nou te bay ti blag la, men sa vle di ke lè w konnen se yon moun nou vin wè, sa vle di ke si w gen yon zanmi w vin wè, w chwazi vin wè l, sa vle di ke yon bèl bagay li ye menn. Non mesye, si te, ah non, si se chèz nou pa gen, m ka ban nou chèz pou nou bay blag paske m tèlman fatige la mesye. Nou mèt bay blag antre nou paske m pap ka pran pou nou, m dezole mesye. Pa gen pwoblèm mesye, nou mèt bay blag antre nou deyò tande. Ok, pa gen pwoblèm sòlda. Ah, ok men. Mesye, e konsa bagay la ye.